Lè moman sa yo la, nou bezwen videyo m yo pou nou pratike yo, pou nou kapab fè yon pakèt bagay. Paske m kwè nou rive nan moman, nou rive nan limit kote ke nou dwe pran yon lòt desizyon. Konprann? Chwazi yon lòt way, chwazi yon lòt chemen pou nou avanse. Paske pa rapò a jan m ap swiv bagay yo, jan m ap gade jan bagay yo ap dewoule, m wè bagay yo ap dejenere de jou de jou. Si jenès la pa kòmanse pran men l depi moman sa la, e lan 20 a 30 dizan ankò, n ap gen yon jenès ki pi mal ke tout jenerasyon. Paske kote ke teknoloji ap vale tèren, teknoloji antre rezo sosyo yo tou, e m kwè ke fòk nou kapab itilize l yon lòt jan, e pratike l yon lòt jan pou nou kapab avanse. Si nou pa fè sa, si nou pa pratike l yon lòt jan, mezanmi, e mwen wè malè pou nou, mwen wè anpil danje, anpil malè pandje, paske jan m ap swiv bagay yo ye la, e pa konsa yo ta dwe ye. E pa konsa yo dwe ye, e pa konsa yo dwe janm ye. E si nou pa refikse nou, si nou pa repanse bagay yo, e trè pwochènman la, bagay yo, yo p ap bon menm. Mwen ankouraje jenès ayisyen an, e sitou jenès ayisyen an, fòk nou kapab kòmanse pran men nou, mezanmi. Pran bagay yo pi serye. Ou konprann, pou nou rive jwenn sa nou bezwen yo. M konnen nou gen anpil bagay nou vle, men e si se konsa nou pral, nou panse nou pral pratike l pou yo reyisi, e se wè n ap wè reyisi nan men moun. Se ka moun nou pral wè bagay sa yo. Mwen ankouraje nou, edike tèt nou. Pa janm sispann edike tèt nou. Paske se alèd de edikasyon ou pral kapab fè tout sa w gen pou fè nan lavi w. San edikasyon, pa gen anyen w ap kapab fè. Lè m ap pale w de edikasyon, edikasyon sa se pa bagay ou jwenn lekòl yo. E m ap pale w de yon oto-edikasyon ou gen pou fè. Pou w reyisi, pou w fè siksè, ou gen yon bagay ki rele oto-edikasyon. Sa vle di ke ou dwe edike tèt ou pou kont ou. E se pa nan lekòl ou pral aprann li. Se pa nan lekòl ou pral jwenn bagay sa yo m ap pale w la. Men gen de nèg ki fè dè eksperyans deja, ki ekri de liv. E atravè liv sa yo, atravè tande moun sa yo, w ap kapab fè siksè. W ap kapab jwenn sa w bezwen yo. Paske si e pou lekòl, m kwè ke anpil moun ki pa t ap janm reyisi nan lavi yo. Paske gen de moun la, nan limit yo ye, nan nivo yo ye, e se pa lekòl ki mete yo. Lekòl la, li enpòtan se vre, men m kwè ke gen lòt bagay ki pi enpòtan toujou ke lekòl la. Paske pou lekòl la ta enpòtan, ta enpòtan a 100%, gen de bagay yo ta dwe anseye timoun yo lan lekòl. Paske lekòl la, se yon sistèm li ye ki la depi digdantan ki pa janm gen chanjman ki fèt ladan. E kote ke liv manman m te li a, liv papa m te li a, se li m toujou ap li. Sa vle di ke pa gen okenn chanjman k ap fèt nan edikasyon sa a an Ayiti, nan edikasyon sa a ki gen atravè mond lan. Se sa k fè nou mande w, ou menm jenès la, ou dwe gade pi lwen. Ou dwe voye je w pi lwen pou w kapab jwenn sa w bezwen yo. Si e la w ap gade, si e atè w ap gade la, e ou p ap ka fè anyen, ou p ap ka jwenn anyen. Se sa k fè nou mande w, jenès ayisyen an, videyo pa nou yo, nou toujou pote yo pou ou, pou ede ou avanse. E nou plis enterese a jenès la, paske jenès la se li pou nou prepare, pou nou kapab jwenn granmoun nou bezwen yo. Granmoun n ap bezwen demen yo, se depi jodi a la pou nou prepare jenès la. E se sa k fè ou wè tout mesaj mwen voye, li gen pou wè avèk jenès ayisyèn nan sitou. Mwen ankouraje w edike tèt ou, toujou aprann, toujou enstwi tèt ou pou w kapab rive abouti a rèv ou, abouti a pwojè w yo. Paske m konnen w gen anpil bagay ou di sa, si m ta fè ta, m ta fè ta. M konnen yo anpil, men nou ankouraje w pa sispann pèsevere, pèsevere jiska lafen pou rive fè sa w gen pou fè. E nou mande w toujou respekte moun. Ou konprann, toujou respekte moun, paske disiplin se youn nan gwo pwen nou genyen tou. Disiplin. Respè, respè youn pou lòt. Ou menm, menm jan ou dwe respekte tèt ou, men dwe gen respè youn pou lòt. Dwe gen lanmou youn pou lòt. Paske nou menm nou preche lanmou. Ou konprann, menm Jezi Kris te vin sou latè a, se lanmou li te vin preche, li te vin moutre nou kòman pou nou fonksyone. E m kwè ke dezinyon p ap mennen nou okenn kote. Avèk lanmou, n ap kapab rive pi rapid, n ap kapab rive fè sa nou gen pou n fè yo pi vit. Se sa k fè nou ankouraje w toujou rete lan lanmou. Toujou rete lan inite youn ak lòt pou nou kapab avanse. E frè m, zanmi m, tout Ayisyen, kèlkeswa kote w ye jodi a la, e ki di w ou pa lakay ou, ki di w lakay ou, m kwè ke nou tout dwe gen yon objektif, nou tout dwe gen yon plan de vi. Ou konprann? E m kwè ke se sa ki mete nou an bak. Se sa k fè nou pa janm avanse, nou pa gen yon bidjè, nou pa gen yon pwogram, nou pa gen yon pwojè, nou pa gen yon plan k trase. E m gen lòt videyo m gen pou m vin avè toujou trè pwochènman. M kwè ke pwochen videyo m ap vin avè a, m pral pale de konstitisyon ayisyèn nan, e kote ke otorite yo di yo ta renmen chanje l. E nou gen videyo pou n fè sou sa, pou nou ta pote kèk konsèy, kèk pwen e yo ta dwe mete nan konstitisyon an, paske si nou pa fè sa, si nou pa fè sa, si nou pa pot konsèy pa nou, kote ke pou moun yo ka tande, pou yo wè sa pou yo fè, e se nad marinad, e jiska mentnan tou, jiska mentnan Ayiti pa gen pwoblèm konstitisyon. Nou gen yon pwoblèm lidè. Konprann? Se sa nou gen. Nou gen pwoblèm lidè. Se sa k pwoblèm Ayiti jiska mentnan, li pa yon pwoblèm konstitisyon. Ou konprann sa m di w la? Paske konstitisyon, se pa li k pral fè bagay yo pou kò l, men se moun k ap fè respekte konstitisyon an. Se sa k fè nou di w konsa, peyi a gen pwoblèm lidè, men li pa gen pwoblèm konstitisyon. E sa li ye, li pa lòt bagay. Paske konstitisyon se yon bagay ki ekri, se yon bagay ki la. Men moun ki pou fè yo respekte l la se lidè yo, se gouvènman yo ki pou fè tout respekte. Pou fè yo respekte, ou gen sèten pwen pou fè, ou gen sèten bagay pou fè tou. E sa k fè nou ankouraje w ou menm, e pran san w, pran tan w pou fè tout sa w gen pou fè, pa prese, pa lage lit la, paske lit sa a pou reyisi, lit sa a, fòk ou kòmanse de 1 a 0, de 0 a 10. Ou konprann, pa di fò fè 10 avan w fè 0, non, fò fè 0 a, apre sa pou fè 10 la. Nou ankouraje w zanmi m, toujou rete konekte avèk rèv ou, konekte nan pwojè w yo pou w kapab reyisi zanmi m. Se sa l ye, se mesaj sa m te pote pou ou. M kwè ke videyo a l p ap tèlman long. E mwen di nou deja m ap tounen pou yon lòt videyo trè byento. Mwen renmen nou anpil, se frè nou, zanmi nou Renelly ki toujou la pou pote videyo pou nou. Mèsi a ou menm ki toujou sipòte nou, mèsi a ou menm ki toujou ap swiv nou sou YouTube, ki toujou ap swiv nou sou Facebook, ki toujou ap swiv nou sou tout rezo sosyo yo. Yon gwo mèsi pou ou, nou renmen w. Ou se patizan nou, ou se zanmi nou. N ap travay pou ou. Nou la pou n pote videyo k ap itil ou, videyo k ap fè w byen. E nou p ap janm sispann travay sa, paske travay la, nou prale lwen avè l. Nou gen anpil Ayisyen pou n touche, nou gen anpil jèn pou n rive bay pawòl la pou l kapab chanje lavi. Se sa k fè nou ankouraje w menm zanmi m, pa neglije pran pawòl yo, pa neglije asepte pawòl yo nou pale a. Nou di w nou renmen w, n ap tounen ankò nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw zanmi, a la pwochèn, n ap tounen nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil, se te frè w, zanmi w ki toujou la pou ou. Amèn.